Bonjou, bonswa. Nou se Lakay se Lakay Show, yon lòt vizyon, yon lòt chanèl. Toujou abòne avèk chanèl nou an pou n ka pote plis detay pou ou. Ou menm ki poko abòne, fè sa kounye a, abòne ak chanèl nou an pou w ka jwenn plis detay. Bonjou yon lòt fwa ankò, bonswa yon lòt fwa ankò. Nan lakou Chili, bagay la vrèman gate. Gen 14 grenn Ayisyen nan moman m pale avè w la ki pran nan kowonaviris la, yo sou kabann lopital y ap pran swen. Bagay la vrèman konplike pou Ayisyen sa yo ki pran nan kowonaviris la. Ou menm ki poko pran nan kowonaviris, toujou rete an karantèn pou w pa pran nan kowonaviris la. Nan moman m ap pale avè w la kounye a la, gen yon grenn moun ki mouri an Ayiti, bagay la vrèman konplike. Ki desizyon Jovenel Moïse ap pran avèk pèp la kote pèp la pran bann li te mete nan lari, bagay la vrèman konplike pou Ayisyen sa yo ki pa vle rete an karantèn lakay yo, bagay la vrèman dwòl, bagay la vrèman di nan moman kote m ap pale avè w la. Ozetazini, bagay la gate nan New York City, gen plis de 2000 moun ki mouri pandan 24 è de tan, bagay la vrèman konplike, ou menm ki pa ka jwenn enfòmasyon sa yo, nou menm nou moute sou entènèt, nou chèche enfòmasyon pou ou, pou n pote enfòmasyon pou ou. Jounen jodi a, abòne avèk chanèl nou an pou w ka jwenn plis detay toujou sou maladi kowonaviris lan. 14 Ayisyen enfekte nan maladi kowonaviris nan Chili, gen 2 ka maladi an Ayiti, gen yon grenn moun ki gentan mouri. Sa vle di ke m pote bon sous enfòmasyon pou ou. Toujou abòne ak chanèl la pou w ka jwenn plis detay toujou sou maladi kowonaviris lan. Toujou abòne ak chanèl la pou w ka jwenn plis bagay.